Konbyen tan w gen Wanament? M gen 10 an Wanament la, anyen m pa itil tèt m. Poukisa w te kite Pòdepè pou w te vin viv Wanament? Bon monchè, pou ki rezon m kite Pòdepè, se yon dèt m dwe dèt la poko janm ka akonpli, e sa k fè m kite Pòdepè m vin ak Wanament. Pele pepe, e vre. Oh, konbyen kòb ou te dwe konsa ou oblije kite zòn ou? 150 000 goud. Konbyen? 150 000 goud. Tonnè boule m sezi. Ou poko janm fin. Non. Sa fè konbyen ane depi w dwe kòb sa? Ah bon m te pran prizon pou li. Sa vle di depi w pran prizon pèse. Ou pa dwe ankò? Bagay ou pèse pa ta dwe menm. Men malgre sa ou kontinye ap mande w kòb la? Non mwen pa gen kenn moun ki pou mande m kòb. Se m vle mwen menm. M ka fè objektif an m. Ide m ka frape sou moun sa m wè li pat mete m ban m pwoblèm pou kòb la. M ka gen kòb la men m di bon m voye monnen sa bay. Vòlè, vòlè wi. Bon vòlè a wi. Voye monnen sa ba li. Wi. Men dèt sa, kòb sa, sa w te fè avèk kòb sa menm? Ah bon non ti sòl m te ye mwen ki te prezidan. Ou sove ak kòb a moun yo? Non sove a li menm. Ou ki ou m pa konnen pa sove w sove tou.